On peu fatigué? Je sens qu'il y a une baisse d'énergie, je sais pas. Oh. Oh. On demande les secours, s'il vous plaît. Les secours, s'il vous plaît. Secours, s'il vous plaît. Bonjou ou bonswa, sa depan de lè ou pral gade videyo sa. Jodi a, nou pote yon bòn nouvèl pou ou apwopo de lanmò Michael Benjamin, koni sou non Mikaben. Daprè rimè ki kouri, yo fè konnen ke atis la pa mouri vre. Mezanmi, se pa bòz n ap kreye. Nou konnen Hercule Zérotif la pou l ba w imaj avèk tout son. So, nou konn modòd la deja. Pa bliye, abòne, voye zanmi w abòne. Si w potko abòne, peze ti bouton subscribe la pou w ka jwenn tout nouvèl zen nou a lage yo. Paske se sèl fason sa w ap ka ede nou avanse. Yo akize atis Anie Alerte ki se ex Mikaben, yo fè konnen ke manzè nan konplo lanmò Mikaben nan. Mezanmi bagay yo melanje. Nou pap pran anpil tan, n ap antre nan videyo a dirèk. Men nou konn modòd la deja, abòne, jèm videyo a, pataje l. Epi se konsa n ap avanse ansanm. Ann ale! Bòn nouvèl, bòn nouvèl, bòn nouvèl! Ta sanble Mikaben pa mouri. Mwen konnen se Sentoma nou ye Ayisyen, se lè nou wè nou kwè. Mwen konnen nou tout pral kòmanse di m betiz la. Mwen pa kè, mwen nou konnen sa deja. Ta sanble m ap redi l ankò, Mikaben pa mouri. L ap pran swen Lafrans e y ap fè tout emergency, tout ijans pou yo rantre avè l Etazini la demen maten. Èske nou tande? Èske nou tande? Sa k fè mwen di demen maten, se paske nan moman Frans la, li gwo lajounen Lafrans. Si nou vle kwè. Jiskaprezan, Papa Mikaben poko fè poko di anyen de lamò, li pa pale de lamò. Tou senpleman Guy Wewe te rele l, li di Guy Wewe pou moun pou yo sispann rele l paske li pa ka resevwa apèl nan moman an. E papa Mikaben refè yon tout reposte ankò guys, sorry. Sispann rele l Paske, menm jan nou pran nouvèl la, menm jan n ap gade sou rezo yo, li menm se konsa li wè sou rezo yo tou. Se sa nou wè sou rezo yo, se sa li wè. Se sa nou wè a, se konsa l wè l tou. Sispann rele l. Nou konnen tout enfòmasyon, nou konnen, ok. Poukisa n ap rele papa Mikaben? Poukisa n ap plede rele madanm Mikaben? Pandansetan nou konnen tout bagay deja, nou konnen se nan yon konsè li te ye, nou konnen li tonbe, nou konnen li lopital, anpil nan nou konnen li mouri, nou konnen tout done yo deja, papa Mikaben pa konn anyen l pral di nou. Li fè konnen Yes li konnen Mikaben gen anpil moun ki renmen l certes men fè yon kanpe nan apèl yo. Apèl pou l resevwa l ap resevwa men sa pou l pa resevwa li p ap resevwa yo. Si nou vle kwè nan sa mwen di a, kwè. Kwè aprè sa, aprè 2 3, bon banm di, ok. Aprè 3 4 jou vin demanti m. Yo fè konnen daprè enfòmasyon, daprè enfòmasyon de dènye lè, ta sanble Mikaben pa mouri. Ta sanble Mikaben pa mouri. Anpil moun panse l te mouri. Sa k fè nou, mwen pa konnen si nou t ap remake sa. Mesye Carimi yo, sou paj Carimi an, vrè paj Carimi an, yo te fin di, lè tout rimè t ap di li mouri, li mouri, li mouri, li mouri, mesye yo tou senpleman di, priye pou Mikaben. Aprè yon ti tan, yo delete pòs la, yo di, Mikaben mouri. Guys, Mwen pa konnen pou ki rezon yo poko vle bay pèp la bon enfòmasyon an. Se Ayisyen nou ye. Si atis la byen mal, li grav, yo pa ka kouri di nou, ou pa, nou pa janm konnen. Se lòm, se Ayisyen nou ye. Se Ayisyen nou ye. Ou pa, menm yon timoun ou genyen k malad. M ap di nou sa, aprann sa jodi a. Menm yon timoun ou genyen ki malad, li grav whatever, yo mande w pou li, ah li byen. Ou pa, nan pami mouch, gen yon pwovèb, mwen konn tande granmoun lontan ap di, nan pami mouch, ou pa konn mal, ou pa konn femèl. Tout moun nou mèt kwè Mikaben mouri. Men, si Mikaben te mouri, nou t ap konnen tout demach k ap fèt. Avyon al pran li, rantre avè l, paske li p ap ka antere an Frans. Si l mouri, li p ap ka antere ni nan mòg. Petèt li ka nan mòg pou yon jou, pou yon jou, pou yon nwit Lafrans. Aprè sa, fòk yo transfere, fòk yo te transfere kò a Etazini oubyen Ayiti. Bagay sa yo poko pale. Ret branche. Si nou vle kwè m, kwè m. M ap redi l ankò. Ta sanble Mikaben pa mouri. Nou gen 50 pousan chans nou pa pèdi atis la. Li byen grav jiskaprezan yo poko konnen si l ap gen lavi, a si l p ap gen lavi jiskaprezan. Paske li grav, li pa pale depi l tonbe a li pa pale. Ok? Li pa pale. Daprè enfòmasyon yo di, yo ban mwen. Bon, daprè enfòmasyon mwen jwenn alò. Ouh, pito mwen pa di bagay sa. Mwen pa anvi di l, but mwen anvi di l, mwen pa anvi di l. Nou gen chans pou nou rejwenn Mikaben back. Li ka gen yon bò paralize. Èske nou konprann? Li ka gen yon bò paralize. Nou gen anpil chans pou nou jwenn atis nou an back. Men m konnen Bondye, ou mèt ban nou l yon bò paralize, n ap pran l. N ap pran l Jezi! N ap pran l! Ban nou l konsa! N ap pran l depi souf la la, depi timoun li yo wè l k ap gran, depi li wè, depi li wè timoun li yo k ap grandi, depi li wè avni timoun li yo, n ap pran l konsa. Anpil nan nou ap di Mikabenz, pa, pa, Mikabenz, mwen twonpe m ap di Mikabenz. Anpil nan nou ap di, oh Mikabenz pa fè mizik, li pa fè albòm, etc. Ban m di nou yon bagay. Anpil, anpil, anpil mizik nou tande lòt atis yo ap chante, se Mikaben ki ekri pi fò mizik sa yo. Sitou Rutshelle, se Mikaben ki ekri pi fò mizik atis yo. De tout fason, pataje videyo sa a! Apwè yon ti tan si m bay manti vin de. Si m bay manti tou anba video sa vin demanti m ok. Mwen pale sa m konnen mwen pa pale sa m pa konnen ok guys.